Demwazèl sa n ap gade sou ekran la, li se moun Okap. Li t ap viv California, San Diego. Non pa l se Jandeline Laurent. Ebyen, nèg sa w ap gade sou ekran la, se li menm ki ta va swa ant mennaj li oubyen moun k ap dòmi nan do l. Ebyen, finalman, lòtrejou y ap chèche dam nan yo pa wè l, finalman, yo jwenn li nan kay la toufe. Misye touye fanm nan, li sove li ale. Ebyen, nenpòt kote ou ta va wè figi sa, pa neglije rele lapolis, paske polis ap chèche misye nan tout kwen peyi a pou yo ka jwenn li, paske misye sove e misye konnen yo pap pa jwenn li. Ou pa Ayiti zanmi. Gen de bagay aksyon, gen de aksyon ou pa poze yo. M pa kwè jan peyi sa ye la, jan y ap pale nou mal pou se aksyon sa ou ta vin poze nan peyi moun yo. Ou te bezwen fon zak konsa zanmi m, epi w te rete Ayiti. Nenpòt sa fi a te ka fè w, si w pa kapab avè l, swa ke w kite l. M pa kwè ou ta va toufe moun nan pou y ap chèche l yo pa wè l, se jis apre pou yo wè l. Zanmi m p ap ba w manti, ou se yon bon kriminèl, ou mechan anpil menn. Pou ta fè koulè aksyon sa, yo deja pale nou mal deja zanmi m. Monchè, ou gen pou peye santans ou, paske y ap kenbe w kanmenm. Y ap kenbe w, ou mèt fè sa w vle zanmi m, y ap kenbe w. Y ap kenbe w frè m. Nenpòt moun ki ta wè misye, pa neglije rele lapolis pou yo pran l pou l peye santans li. Paske m twouve misye li trè, li trèman, li vrèman sa k rele mechan. Paske ou pa ka touye yon moun konsa menn. Nenpòt sa moun nan te ka fè w la ou pa ka touye l konsa. Fòk m di w sa Jan, ou mechan anpil Jan. Ou pa dwe touye fi a. Ou toufe l. Moun nan gen avni menn. M menm kwè se sèl li granmoun li genyen menn. Antouka m ale. Pa neglije.